Mesye, konn sa m vle di nou an, a youn nan nèg Krisyo ki sot nan abri l pèdi. Nèg Gravin yo pran l. Konn sa m vle di nou an, paske lè n ap preche lapè, nou fè lapè. Lè e pou gè, nou fè gè. Nou konprann reyalite a? Kris ap preche lapè, pa gen pwoblèm. Lè e gè, nou sou gè. Lè e lapè, pa gen pwoblèm, nou sou fè lapè. Wè youn nan nèg li yo ki sot nan abri n pran l, wè, men bòs Fanò vin dèyè l la, avè l la, n ap voye l ba li. Ou konprann sa m vle di w la? Pase nou konprann kapwal lapli kòman l ye li menm, yon nèg ki gen fòs nan tout bagay nèt. Yon nèg ki konprann nan tout bagay. Pandan Kris ap preche lapè, gade li sou fè lapè li menm. Lè Kris la sou fè gè, li sou fè gè. Wè, nou pran misye ki sot nan abri, wè, Men nan men nou la, nou pral voye l ale. Men Fanò vin dèyè l la, nou pral voye l ba Kris la. Men Kris la, m ta kontan sa w di an pou di l a tout kè w, a tout ide w. An ta m vle di w la paske ou sou fè lapè, nou pa gen pwoblèm nou menm. Lè w sou fè gè, pa gen pwoblèm nou menm. Nou voye misye ba w Kris la. Kapwal lapli voye misye ba w.